Lapolis arete yon Ayisyen paske misye fè plizyè entèvansyon pou li rive kouche yon ti demwazèl. Malgre ti demwazèl la ap viv nan menm kay avèk li, madanm nan toujou al travay, moun yo toujou al travay, misye toujou fè entèvansyon pou li rive nan kay la bonè. Ebyen, demwazèl la ki santi ke li menase anndan kay la ak fason misye ap fè entèvansyon pou l rive kouche l, li te deside di kèk moun nan fanmi an sa. Men malchans pou misye, moun demwazèl la fè konn sa, se moun ki pi pa zanmi misye nan lakou a. Se moun ki pi pa vle wè stil misye nan lakou a. Ok, misye aranje l la, l ap tchòtchòyè kò li, ebyen demwazèl la vin santi ke l pa ka fè sekrè pou misye ankò, gen yon dènye aksyon misye fè, demwazèl la fè paran an konn sa. Nan moman an n ap pale la, misye nan men lapolis. Fè entèvansyon pou kouche yon jèn fi k nan menm kay avè w, ki pa gen volonte pou l fè l avè w, ou pral peye pèn sa. Fè atansyon. Pa kite ti pati devan nou kouri mennen nou ale pou n pral pran yon pakèt tan prizon e menm rive peye amann. Kèlkeswa peyi an, ou pa oblije fòse moun nan pou kouche l san se pa volonte l. Fè atansyon ti mesye. Yo rele m Jackie News. Mwen renmen nou anpil.